prepare pou nou la, gade. Mwen an mi, m fè mi, epi m fè setyèm nan an majè. Pa egzanp, mwen an mi majè, epi m fè re majè. Apre sa, m fè katriyèm degre a ki majè, epi m fè senkyèm nan majè. Ebyen, nou wè nou gen kat akò majè. Pa egzanp, ban m mete gita sou yon son. Èske son sa nòmal? Ok, men sa ke m ap fè a la. M fè mi, m fè re, epi m fè la. M fè si, m tounen an mi ankò. E kòmsi m t ap jwe kare. Ebyen nou wè m pase konsa, m fè sa. Lè m fè sa, m vin kenbe la nan fòm sizyèm. M moutre nou akò sa deja. M pa jwe premye fil la, ok. Se nan menm sa m jwenn wout la, wè. Wè. Ok. Nou wè lè ke m pase sou son koris la, paske e gwouv m ap fè. Nou konnen lè ke w ap fè gwouv, fòk ou pase koris ou, m fè sa. Ok, nou wè akonpayman li menm l ap mache, li mache kare. M fè mi, m fè re, epi m fè la, epi m fè si. Tande? Trè fasil. Epi pandan akonpayman ap mache li menm, epi m pase koris mwen, epi m ap jwe. Nou wè sa se yon bèl gwouv li ye, nou wè li swiv akò yo. Tankou lè nou jwe jwe konsa tou, li bon pou nou tou. La li, m te kapab di w li metodik. Ki fè m kapab di w li metodik? Pandan gen anpil nèg ki pral di w gwouv sa li fasil, men li metodik. Sa fè li metodik, se paske li respekte akò. Ou konprann? Li dekòtike akò majè an, ebyen se sa k fè m kapab di w li metodik. Ok? Ebyen pandan l fasil, ebyen li metodik. M fè mouvman sa mwen. Epi m vin kenbe fòm akò re a, m fè menm mouvman an. Epi m vin nan la. M fè. M fè la, do dyèz, mi. Epi m kenbe akò la, la devan. M fè yon ti bagay ke m pa jwe premye fil la, m moutre nou akò sa deja. Epi m fè, m vin fè si, mi bemòl, epi m fè fa dyèz, epi m fè mi ankò. Ok? Si, mi bemòl, fa dyèz, mi. Wè? Epi nou wè sa yo se yon gwouv m ke m kapab di w ki metodik, paske li swiv akò a pou l fè yon bagay. E nou wè tou, pandan ke ou fè l, li swiv akò a, nou wè l dous tou. Pandan li dous lan, ebyen se menm jan konpa ap mache, ou wè li pase pandan y ap mache konsa. Ou wè depi w fè sa yo, w ap satisfè moun. Sa ka rive w ou poko ka satisfè mizisyen. Lè ke m ap pale w de mizisyen, lè a kapab wè sa w ap fè a, l wè yon bagay ki fasil li ye. Epi li santi l bèl, li santi l bèl, li di monchè sa, sa li touchab. Ou konprann li touche moun, ebyen ou kapab wè gen mizisyen ki kapab pa kòmsi sou sa, kòmsi m te kapab di w, li di w sa misye fè a li bèl wi men li fasil wi. Ou konprann men pou pèp, ebyen y ap di kèt misye fè yon bèl bagay la, ke misye fè yon bagay. E ou konprann, pozo pepe, pozo pepe, ou konprann? Y ap wè w fè yon bèl bagay. Ou konprann sa yo vrèman enpòtan pou nou aprann fè yo. Ou konprann se sa fè nou wè m kenbe akò majè. Se 4 akò majè. Ok? Akò sa se yon akò sizyèm li ye, nou wè kòman m kenbe l. Sa toujou fè ti bare a dwèt 1 an. Li pa jwe premye fil lan. Epi dwèt 4 vini nan la, epi dwèt 3 vini nan do dyèz. Sa se akò a. Se yon fòm li ye ki soti depi nan sòl dyèz. Ok? Li sòl dyèz a kontinye antre. Ok? Pa egzanp, lè ke m nan sòl, m fè sa, men si m kapab kenbe tou sòl dyèz nan fòm sa. Ok? Epi kòm sa la m ye, e kòm sa mi m ye, se katriyèm degre m se la, ebyen mwen kenbe la. Ebyen m fè mouvman an. Wè? toujou la, m kenbe la. Ou wè tout sa yo, se de bagay m te kapab di w k ap itil nou anpil, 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 anpil. Aprann fè yo, mezanmi, nou pral fè l dousman anpil, wi. Paske nou konnen fò m fè l dousman pou nou kapab fè l. Paske si m fè l, m fè l dousman deja, wi, men m wè m fè l twò rapid toujou. Nou konnen elèv mwen nou ye, gen anpil nèg ki debitan, ebyen nou sipoze fè l dousman, oke? Oke, nou prale la. Oke, nou kenbe akò mi, m fè. Kòmsi m fè yon glissando oubyen yon riff, oubyen yon lyezon, m bemolize l. Paske m sòti nan gita. Si m te fè sa, m t ap dyeze l. Men se bemolize, m bemolize dènye grenn nòt la. M fè sa. Epi m vin nan re, m vin kenbe re, m fè. M fè. Ok. Ok, nou wè li la? Sa yo, yo vrèman bon, yo vrèman bon, mezanmi. Sa yo, yo sipoze pataje, mezanmi, pataje. E la m ap kite w, n ap vin avèk yon lòt videyo pou ou, k ap pi bèl ke sa, epi w ap kapab vin enjoy ansanm avèk nou. One love.